Myself. Mwen menm, pou kò m, ou pou tèt mwen. Mwen menm sèl. Premye fason ou itilize pwonon sa a se pou montre ke moun ki fè aksyon an se li menm ki sibi aksyon an. Tankou sijè a se li menm ki konpleman an. Pa egzanp. I cut myself peeling the vegetables. Mwen te blese tèt mwen pandan m t ap kale legim yo. Dezyèm fason ou itilize pwonon sa a se pou w ka mete anfaz sou sijè a pou montre se li menm e li menm sèl ki fè aksyon an san lòt moun pa ede l, oubyen li te fè aksyon an pou kò l. E nan sans sa a, pwonon an kapab toujou plase apre sijè a oubyen nan finisman fraz la. Pa egzanp. I myself peeled the vegetables. Or, I peeled the vegetables myself. Mwen, pou tèt pa m, te kale legim yo. Oubyen, mwen te kale legim yo mwen menm mwen, pou kò m, oubyen mwen sèl mwen. Twazyèm fason ke w kapab itilize pwonon sa yo se apre majorite prepozisyon yo. Lè pwonon ki nan fen fraz la plase apre yon prepozisyon, li dwe fè referans a sijè k ap mennen fraz la. Sa vle di, yo dwe egal. Tankou. I am proud of myself. Mwen fyè de tèt mwen. I am proud of myself. Ou kapab wè nan fraz sa a, myself plase dèyè yon prepozisyon ki se of. Sa vin rann myself fè referans a I ki se sijè a. Sa vle di, yo se menm bagay la. Se pwòp mwen menm ki fyè de pwòp tèt mwen. Yourself. Ou menm, pou kò ou, pou tèt ou, ou menm sèl ou. Why do you hurt yourself? Poukisa ou blese tèt ou? You should talk to the teacher yourself. You yourself should talk to the teacher. Ou ta dwe pale ak pwofesè a ou menm ou. Ou menm ou ki dwe pale ak pwofesè a. Sa vle di, ou pa dwe gen moun avè w, ou dwe fè l pou kò w. Ou pa bezwen èd moun. Are you proud of yourself? Èske w fyè de tèt ou? Himself. Li menm, pou kò l, pou tèt li. Li menm sèl li. He blames himself for the accident. Li blame tèt li pou aksidan an. He drove to the airport himself. He himself drove to the airport. Li te kondwi al nan ayewopò a li menm li. Li menm li te kondwi al nan ayewopò a. He lacks confidence in himself. Li manke konfyans nan tèt li. Herself. Li menm, li menm li. Pou kò l, pou tèt li. She burned herself frying fish. Li te brile tèt li pandan l t ap fwi pwason. She herself fried the fish. She fried the fish herself. Li menm li, li te fwi pwason an. Li te fwi pwason an, li menm li. She made a joke of herself. Li fè yon blag de tèt li. Itself. Li menm, li menm li, pou kò l, pou tèt li. The dog licked itself clean. Chen an niche tèt li, li fè l pwòp. The dog barks at itself. Chyen an jape tèt li, oubyen li jape pwòp tèt pa l. The dog itself opened the cage. The dog opened the cage itself. Chyen an li menm li, li te ouvri kaj la. Chyen an te ouvri kaj la li menm li. Ourselves. Nou menm, pou kò n, pou tèt nou, nou menm nou. We blamed ourselves for failing the exam. Nou te blame tèt nou paske nou pa t pase egzamen an. We don't need your help. We can do it ourselves. Nou pa bezwen èd ou. Nou ka fè l pou kò nou, pou tèt nou, oubyen nou menm sèl nou. We are Haitians and we're proud of ourselves. Nou se Ayisyen e nou fyè de tèt nou. Yourselves. Ou menm, pou kò w, pou tèt ou, ou menm menm oubyen ou menm sèl ou. You really enjoyed yourselves at the party last night. Ou te vrèman oubyen nou te vrèman amize tèt nou nan fèt la yè swa. Ou itilize sa pou lè w ap pale avèk plizyè moun oubyen yon gwoup moun. You should talk to the teacher yourselves. You yourselves should talk to the teacher. Nou ta dwe pale ak pwofesè a nou menm nou. Nou, nou menm nou, ta dwe oubyen pou tèt nou ta dwe pale ak pwofesè a. Pa bliye la, w ap adrese de ou plizyè moun. Themselves. Yo menm, pou kò yo, yo menm sèl. They refuse to blame themselves for the accident. Yo refize blame tèt yo pou aksidan an. They're proud of themselves. Yo fyè de tèt yo. They themselves broke the computer. They broke the computer themselves. Yo menm pou tèt pa yo, yo te kraze òdinatè a. Yo te kraze òdinatè a yo menm yo. Rete bwanche pou kontinwite leson an. Abòne avèk chanèl la si w poko fè sa pou pa rate nimewo 2 leson sa a oubyen rès leson an. Konsa tou, ou kapab pataje videyo a, like pou ankouraje travay la. Mèsi paske w t ap swiv nou. A la pwochèn!